k fèt? Se Mak ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Kote jodi a mwen gen yon dezafi pou Bed. Nou pral gade kòman dezafi sa pral fèt. Nou gen yon kepi avèk yon vè dlo. Kepi a, yon kepi nòmal moun mete nan tèt. E nou pral mete kepi a sou vè dlo a. Epi pou l bwè dlo a san li pa touche kepi a, san li pa touche kepi a, san li pa leve kepi a anyen epi pou li bwè dlo a. Nou pral wè èske li ka fè dezafi sa. Èske nou panse li ka fè dezafi a? Ebyen nou pral wè, nou pral rele Bed. Bed, nou gen yon dezafi pou ou. Oubyen nou gen yon defi pou ou. Ki defi ye? Nou gen kepi sa, wè, kepi nòmal. Nou gen vè dlo sa. A pa vè dlo men yon kèp dlo. A, yon kèp dlo. E nou gen kèp dlo sa. Nou pral mete kepi a sou kèp dlo a. W ap bwè dlo a san w pa touche kepi a. San w pa mete men w nan kepi a pou w retire kepi a. W ap bwè anba kepi a. Èske w ap ka fè dezafi a? Jan w di m nan la, yon bagay ki parèt trè difisil, men mwen menm m pa kwè w ka fè l. Men de tout fason, m ap panse, depi w ban mwen sa ke l ka fèt, pou m ta bwè l san ke m pa leve kepi a. San w pa leve kepi a, san w pa mete men w. Depi w mete men w, ou pèdi. Men m ka fè yon ti manyen pou m ka panse, pou m wè kisa m ta fè. Panse ou kapab, ou ka manyen, ou ka vire, yon kepi nòmal li ye. Talè, te m mete yo pi pre m. Ta kole bouch mwen ladann la, bouch mwen poko ka bwè menm. San w pa touche kepi a. Ou vle poste? Paske m pa kapab lè fòk mwen poste, ou sot pran kòb mwen deja wi. Ok, nan videyo dènye yo, ou te pèdi 50 reyal. Jodi a, m tounen avèk 50 reyal ou a pou ou. E men kòman m pral fè. 50 reyal sa a, m ap ba w li. Ki kòman ou pral gen 50 reyal sa a? Si w fè dezafi a, w ap pran 50 reyal. Si w pa fè dezafi a, ou p ap gen 50 reyal. E ou menm ou pa bezwen peye m. Yon bèl avantaj. Sa vle di menm si m pèdi, m p ap peye w? Non, ou pa bezwen peye m. Ah, sa va, pa gen pwoblèm. Kè m fè m mal pou ou pou 50 reyal ou te pran. Paske nou nan kwarantèn, ou mèt pran l san w pa peye. Ah, men yon bon vye nèg ou ye, men m espere ke m ta fè yon bagay. Konn sa k fè w vin a 50 reyal la pou mwen, paske w konnen m p ap ka fè l. Paske menm ou menm m pa kwè w ka fè l. Yon bagay konsa kòmsi yon dlo anba yon kepi, ou vle pou m bwè l san m pa touche yon kepi. Wi. Imajine w kòman m pral fè pou m bwè yon dlo san m pa touche yon kepi. Sa m pa konnen sa. Sa ou menm ki konnen, ou menm ki konnen kisa ou pral fè pou ka bwè dlo a. E Men èske w ka fè l ou menm? Ah, poko janm gen yon moun ki bay yon defi epi pou li pa ka fè defi a. E mwen k ba w li, paske m ka fè l. Bon ok, m pa kapab. Ou pa kapab? M ta renmen wè ou menm kòman w pral fè. Ou ta renmen wè? Mwen m ap bwè. M mèt bwè? M mèt bwè. Ok, pa gen pwoblèm. M bwè. Men ou si ou bwè l la? M bwè, bon m di w m bwè. Si w bezwen wè, gade pou wè. Ah, pa m pa kwè w bwè l, rete m gade pou m wè. M bwè. M te kwè w te di w bwè l. Bon, te kwè w te di w bwè l. Te kwè w te di w bwè l lè l te anba sa. M pa bezwen konnen. Kounye a, m bwè dlo a san m pa touche kepi a. M touche kepi a? A vle di w fè m leve l pou bwè l. M pa bezwen konnen, men m bwè l san m pa touche kepi a. Gad sakanaj. M te gentan konnen w pa t ap ka bwè l anba kepi a vrèman. Ebyen m bwè l. Anben, de tout fason, pa gen pwoblèm, ou genyen m. M espere nan yon lòt dezafi, e mwen k ap genyen w fwa sa. Ou pa gen 50 reyal. Pa gen pwoblèm. E pa e sa k fè w te poste avè m, nou konnen m pa t ap genyen. Pa gen pwoblèm, m pral envante youn pou ou tou. M ap ret tann ou. Ok, mèsi gaz ak ou menm ki pral gade videyo nou sou Bed Officiel. E pa bliye bay like yo, epi pa bliye pataje videyo nou yo avèk tout fanmi w pou yo ka gade, pou yo ka aprann dezafi avèk nou. Tchao!